vin fè kaka la non. E vre? Ta swete sa? Oh! Men misye, men misye. Men misye, kanpe la. Kanpe la. Oh, a kase freo. Talè, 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 talè. Kòman sa k pase a? W ap esplike tout bagay. Pale. Ban m di w bon. Pale. M ap chache w lontan sa la. Talè, talè. Desann. Pa pale. Anben wè jodi a la, ou rive nan bout ou. Sa k pase, sa k pase? Ou rive nan bout ou. Kòmanse retire, kòmanse, kòmanse. Talè, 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 talè. Medam, medam, medam. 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 A e konsa w fè bagay la, hein? Konsa w fè bagay la? Wè m poko, wè m poko, mwen, yon sèl bagay m pral fè. M pral fè medam yo kalo, apre sa mwen m ap fini avè w nèt. Poukisa w kraze pay mwen? Poukisa w kraze pay mwen? Non, kounya, kounya bay misye bak, bay misye bak. Lage m, Sli. Lage m. Ou pral pran, wè sa m pral fè w la la? W ap pran sa pou listwa, ou p ap janm fè sa ankò. Vagabon, talè medam. Gade misye. Sa nou fè la, hein? Misyon m se pou m fini a misye nèt. M gen misyon pou m fini a misye menn. Sa m pral di patwon la men, sa m pral di kèt. Kisa w fè la? E misye kraze fwaye m wi. Misye renmen fanm anpil, n ap moute yon lòt fanm pou li. Depi n moute yon lòt fanm pou li, n ap jwenn li. Misye renmen fanm anpil anpil, jan w wè l ye la. Misye se youn nan nèg jodi a pou m te fini a misye. Ann ale, ann ale, nou pral moute yon lòt fanm pou li. E mwen kèt m pa t mache a zam mwen menm, m te sipoze al dèyè zam mwen. Enben ok, pa gen pwoblèm. Enben ok freo. N ap jwenn avè w. M ap jwenn avè w tande. M ale tande, m ale. Ki bagay kou kreten sa m ap fè la? Wè telefòn sa? M pral pran l. Gad mesye, gad kòman m jwenn yon ti chapo, hein. Waw. M pap fè la non, si m fè la misye ap jwenn mwen. Mesye sa di madanm mwen kite m vre menn. Li kite m vre. M peye pou yo kraze bounda vakabon an pou mwen. Anyen pa mache, on bal pa pati. A di fanm lan ale vre menn. Waw. Mesye kisa m dwe fè? Kisa m ta dwe fè? Non m pap kite sa konsa non. M pap rete gade sa konsa. Non. M pap rete gade sa konsa. E gon pwovèb ki di w, pi vit ke posib. Fò m toujou sa toujou pèlen sou fanm nan. Toujou sa. Nèg la lage. Nèg la lage kite m avè l. Ok, m fache, m pa sou sa. Men non, ou pa ka fè m fache konsa. Ou di m konsa, m ap jwenn ou. M rele w sou telefòn, m pa jwenn ou. M fè plizyè tan ap mache chèche w, m pa janm jwenn ou. Cheri, e pa fòt mwen. E kisa k pase? M pa t la, m te soti. Ki kote w t ale? Pa bliye m te di w m vwayaje, pa vre? Ah bon? Ou vwayaje? Ya, e pa fòt mwen, sa vle di si w te rele m ou pa jwenn mwen, sa vle di m pa bliye. E si tèlman w t ap fè stil sou mwen, m vin bliye bagay konsa, e sa fè m pa t gentan raple tout sa yo. Ok, ok. Sa k regle menm, ou fre, ou bèl wi manman. Ou konnen m pa janm pa fre. Ou konnen e konsa bagay yo ye. Ya, m konn sa, m konn sa. An pasan, di m non, kote w pral la a? M pa panse si m t ap kwaze avè w la non. Mwen menm tou m pa panse si m t ap kwaze avè w paske m chak tan m toujou vin la mwen gade si m pa wè w m pa janm wè w. Non, e pa fòt mwen cheri. Jis eskize m pou sa. E m swete w eseye konprann mwen tou, pa vre? Ann pale non, kòman sa ye? Tout bagay poze, m relax, e ou menm? M poze, ou konnen. Ey, ban m di w, an pasan, lè nou te ka nan yon blòk 7 è pral 8 è pandan m te gen pou m prepare m pou m soti, men m te kanpe bò wout la, bagay sa yo, yon ti demwazèl, m pa ka raple m kiyès, m sonje m te kwaze avè l, m te apwoche l. Oh! Matmwazèl sa sitèlman dedouble sou mwen ou menm. K ap di m konsa, oh, kòman nou gason nou fè konsa, oh, nou dis nou dat, oh, m di m pa gen mennaj, epoutan m gen fanm, sesi sela. M vrèman etone wi menn. E kiyès demwazèl? M pa wè kiyès. Bon, m pa raple m kiyès. Ou konnen m pa chita, m pa konn kiyès. Men nan fason l pale a, se kòmsi se ou menm ki rive di l yon bagay. Paske se sèl avè w m pale, m pa pale avè lòt moun ankò. Ban m di w, èske demwazèl sa w ap di a, èske se yon ti jan, li yon ti jan mens, bagay sa yo. Èske li mens anpil? Vwala, vwala, manzè li trè mens e li yon bèl timoun nwa, manzè menm. Non men, Kiala! E pa konsa l te rele? Ok, m raple m li te ban m non sa vre. E manzè menm. Manzè vin dedouble sou mwen, se kòmsi m apwoche l. Si m di w m pa t apwoche l, m apwoche l, se vre. M pale avè l, m mande l nimewo l, l ap pran pòz zizi, fò l pa bay koni nimewo l. Bon, aprè sa m te ba l nimewo m. Epi aprè sa m vire m ale. Ok. Men pou ki rezon w te ba l nimewo w? Oh se sa ka rive, m wè moun nan m apwoche l nan lavi ou pa konnen. Ok, ban m di w, kòman l dedouble sou ou, èske w te gentan mande l renmen tou sa paske m gen pou m jwenn avè l jodi a paske m te rele l li te di m konsa m ap sou palke a men kanmenm m te fè yon vire won pou m wè si m t ap jwenn li men m panse m ap jwenn avè l kanmenm. Non, non, nou, se pa koze, m di w m jis mande l nimewo a, m jis m wè l chita, nan fason m wè l chita m apwoche l, m pale avè l, m jis mande l nimewo a. Men, m pa t mande l avèk entansyon. Sa ka rive m te gen entansyon nan tèt mwen, men m pa t pwouve l ke m se pou m jis nan yon koze osinon pou yon relasyon. Vin dedouble sou mwen, oh, nou menm gason, kòman nou fè bay manti konsa, kòman nou te fè di m pa gen mennaj, m pa dis, m pa dat. Yo madanm mwen, yo te di, ou renmen, pa vre? Kòm mwen m vin salye w. Ou anfòm wi cheri? Anfòm. Man, gen kote pou m bay tap wi. Oh. Ou serye la? Kòman si m serye a? Enben ok, m gen pou m jwenn ansanm avè l la. M a rele w m a di w sa k tonbe. Eh, rele m paske m bezwen w cheri. M bezwen w, ok? Enben ok. Jis rele m pou nou ka pale plis, ok? Enben ok, pa gen pwoblèm. Mèsi bebe. Dakò. Mesye! Sa m fè misye a pa anyen la menm. Mesye oo, bwa m bay misye a poko anyen paske pou sa misye fè m, m pa santi m satisfè pou sa nou fè l lan. Fò m jwenn demwazèl lan, lè fini fò m al jwenn avèk Jamayiken paske m konnen depi l tonbe anba men Jamayiken, p ap gen dlo k pou lave l. Mwen menm, mwen m toujou di yo afè pa m pa janm piti. E piti m piti m pa pitimi. Yo toujou di yo sa byen fanm kout, bagay pa janm piti pou yo. Mwen m toujou di moun sa depi yo wè m, kote m ye pa ret la paske depi w dwe m se yon bagay ki pap janm fini. Bwa sa m pran pitit, toutan mwen menm m pa kite misye atè antere pou yo antere l, yo pa rele m Amanda. Mwen menm, m pral fè yon pa mache la, m al wè kote m wè Jamayiken paske sinon bagay la pap bon pou mwen non. Kote m ta jwenn Jamayiken la? Li konn nan blòk sa yo la wi. Mwen al gade si m pa jwenn misye. Sa k genyen m wè w vin devan m nan? M te byen bezwen w wi. M pa t panse se yon manman ratchè fò w te ye konsa non. M pa t panse se yon manman ratchè fò w te ye. Ou ka chita wi. Non, m pa bezwen chita. Chita pa gen pwoblèm. Ban m di w yon bagay. An, m gentan ap esplike w de Dondji. Sa vle di ou gentan al sou do pye Dondji, sa vle di ou gentan di Dondji konsa, o wi, sesi sela. Men kijan nou fè konsa antanke jèn fi? Ki Dondji sa w ap pale m nan? Dondji ou te kwaze avè l anba la, ou te di l konsa, o wi, dekwa l te di l pa t gen mennaj. Ti eleman m t ap pale w avè l anba, m t ap di konsa, e men sa lòt ti gason an te fè m nan men. Ou pa serye la machè. Talè. Ti nèg ou a, jan yo di l la, e Won DJ, Wan Dada, m pa konnen jan yo di l la. Nèg ou a te jwenn mwen chita, e pa mwen k te rele l. Èske w tande? Men jan chèch anpil. Nèg ou a vin jwenn mwen chita, m pa t rele l. Èske w wè m sanble yon moun ki ka mache sou gason, e rele gason pou m ap koze avè l? Èske w wè mwen menm stil fanm tankou m ka fè sa? Men machè jan chèch anpil. M di w wè nèg ou a, nèg ou a di m li pa, ou pa anyen pou li. Fò nou gade ki stil de gason pou nou pa, pou n ap fè, pou rele fanm, pou n ap fè, n ap goumen pou li a. Fò n Men gade pou ki wi. rezon w te gentan al site non m avè l? M pale w de yon moun, m pale w de yon moun, poukisa w te gentan rive sou li la pou w gentan ap di, dekwa w te di w pa gen mennaj, Talè, dekwa w te sesi. Konsa bagay la ye wi. Sa vle di, mwen menm avè w te zanmi, kounye a w vin goumen avè m pou yon nèg ke w pa menm konnen kiyès li ye. Pale m de li. Pa vre? Pale m de li. E pou m te filme l, kote l t ap desann nivel ou a. Pale m de li. Fò n gade ki stil de gason n ap Pale m de li, e sa m di w. Pale w de li, anben l gen vin pou li gen pou l vin sou do pye m, m ap filme l pou ou. Tande? E annapre mwen menm, pou pale ansanm avè m, pou vin fè zanmi, m di m pa bezwen zanmi. Pou nèg sa. Ah, pa vin fè, ah, e pa fè stil pou nèg gason sa yo. Pa bezwen yo pitit, ah, respè w. Pa pou gason sa yo ap vin fè stil. M gen pou m filme e lè l ap bezwen zanmi m nan, m a wè m ap retire l nan kòlèt mwen. Pa dayè pou gason sa yo, gèl pa vre pou, m pa bezwen gason an. Ou jis di mennen nèg ou, m dja li vin koze avè m, dja, ok. M pral filme l pou ou. Kòm m tande nèg ki k ap viv lòt bò. On nèg k ap viv nan Sendomeng, l ap ba w pawòl de l ap viv lòt bò. Kote m te ye a, tande? Shit, fò m relax mwen la. Fò m relax mwen la, papa. Shit. M di m pa ta kontre a manzè la, man. Fwa dènyèman manzè dezabiye m, li pran telefòn mwen, li pran chenn mwen, li pran tout bagay ki te sou mwen, menm bous mwen li pran, man. Sa fè Bondye m pa t fè m, te fè m rankontre avè l la jodi an la. Anlè m t ap fè l pase. Anlè m t ap fè l pase. E fò m kontre avè l kanmenm wi. Fò m kontre avè l kanmenm. Pase e tòg mwen ye. E tòg mwen ye, se yon bòs mwen ye, li pa respekte m. Ou konprann? Billy, Amanda, Wiseline, fè kò sou mwen. Ou konprann? La a, yo anfas mwen. E m ap rive sou yo trè byento. Ou konprann? Paske sa kou sa, kou sa yo fè m nan fò m remèt. Fò m remèt. Se fò m pran lari a, petèt m ta kontre avè yo. Ou konprann?